Hello tout moun, byenveni ankò sou chanèl mwen an. Jodi a m ap montre nou kijan maten mwen ye nan karantèn nan, kisa mwen fè le maten lè m leve, ok. M toujou ap bat kò mwen sou kabann nan depi m leve, epi m ouvè televizyon mwen, m gade show prefere m pou yon 30 minit. E apre sa, mwen bwè dlo. Chak swa, fòk mwen leve pou m bwè dlo, sa fè m mete dlo anba tèt mwen, epi m toujou bwè dlo le maten. So, mwen leve pou m fè yon ti breakfast, ki se yon ti pen a ze, tout moun ka fè, ok? So, m pa nan ze tounen, m jis bat ze an, m mete magi, m mete sitwon, m mete yon ti epis, epi m frize. So, lè m ap fè ze tounen, m fè pou mennaj mwen tankou ti zonyon, ti òldòg, ti piman dous, se sa ki ze tounen. So, yeah, epi pa bliye tcheke dènye videyo mwen te poste sou YouTube lan, guys. Si w poko gade li, m ap mete li anba. Epi pou n al gade li apre nou fin gade videyo sa. Silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. One eternity later. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. So, se ti videyo sa mwen te gen pou nou. Pa bliye abòne a chanèl lan, like videyo an, e kite yon kòmantè pou mwen. M ap ba nou repons anba videyo an. Ciao, n a wè wè nan lòt videyo.